Nan kay la, la avè l k ap fè edikasyon l voye l lekòl. Travay di nan lari a, m voye l lekòl. Epi timoun sa pa respekte m. Non, m pa ka nan sitiyasyon sa menm. Poukisa? Men mwen m ap pede travay la, lave mesye atè. Mwen menm m pa bezwen travay menm. M pa ka gon timoun nan kay avè mwen. Tout, m pa ka voye l pyès kote pou mwen. Se yon toule pou mwen nan vye peyi sa mwen menm. Se yon toule, m santi m bouke atò. Kòman ye la sitwayen? Nou anfòm wi Gasadye. E nan zòn nan m ap pase m tande w ap pale anpil. Sa k genyen? Sa k genyen w ap fè kout san konsa? Monchè, ou konnen m gon ti bway. Ti bway la depi l piti se mwen menm li leve, se mwen k ap fè, ki voye l lekòl, fè tout edikasyon pou li. Men ti bway la rive nan yon lè kounye a, m pa ka pale avè l nan kay la. Ou konprann? Sa k fè sa? E pa nan Brenbon? Sa nan Brenbon? Sa k pase nan Brenbon la a? Nan Brenbon sa nan kay la, li vin rive nan yon dènye limit, kote ke m pa konn si se lapolis pou m lage l nan men l. Ou konprann? M pa ka predi di nan lari pou yon timoun ap travay di nan solèy cho, pou timoun nan pa respekte m nan kay la. Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman w konprann yon bagay konsa? Menm lekòl la m pa wè, m pa wè, m pa wè nan Brenbon menm, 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 menm non. M pa konn sa k pase. Nou mande pou li. Menm lekòl misye pa vle vini ankò non, pè bal. Li pa pral lekòl, li di m konsa edikasyon pa bay. Li pa vle al lekòl, li pa vle al pyès kote. M voye l, m voye l nan pou l al aprann metye pwofesyonèl, pou l ti tèt li demen, pou l ta kapab yon moun nan sosyete a, li pa vle ale. M prèske pa konn sa m fè ak ti bway ankò. Men ou konnen, si nou kite misye konsa, demen si Dye vle misye ap yon danje pou sosyete a. Pè Val, fò w make sure ke ou voye misye al lekòl wi. Si se a baton pou pran misye, fò w pran misye a baton paske san edikasyon pa gen avni non pou jenès la. Tè ou di yon gwo koze, m ap gade ou menm ki te nan menm klas avè l. Gade kounya la ou fè filo, kounya la ou se gwo agwonòm. Ou se gwo agwonòm li menm li nan menm klas la. Chak lè m voye l lekòl li pa lekòl vre, se nan pwogram li l ale, l al nan pòki, yon bagay nan lari a m tande ap di pòki. Monchè, Pè Val, m ap di w sa ankò, san edikasyon, jenès la fouti. Donk, se pou make sure ke nan pran bon al lekòl. Si se a baton pou pran l, m redi w sa ankò, si se a baton pou pran l, si se baton pou bat jenn gason, bay jenn gason baton, voye yo al lekòl. Ou tande sa m di w la, Pè Val? Paske se bon granmoun nou ye nan zòn nan, ou toujou ban m bon konsèy depi m tou piti. Ebyen, Pè Val, ou konn sa k pase la, m ap fè yon deplase. M gon gwoup de travay anba, m pral kot nèg yo, nèg yo ap tann mwen lontan. Se pandan m ap pase m tande w ap pale, m oblije vin mande sa k pase, sa k genyen. Bon, m deplase wi la, Pè Val. N ap pale. Anben, pa gen pwoblèm non, kenbe la, paske m pa konnen anyen edikasyon, m konn tande ap di edikasyon se kle, m pa konnen. Anben oke, pa gen pwoblèm. Men li, kounye a ti bwa la te nan menm klas la nan pwen bon, kounye a la men li gentan rive nan filo, li gentan agwonòm, epi ti pa m nan menm menm, l ap plede ranse, pa al lekòl pou l etidye, se nan vakabonaj li lage nan lari a. M p ap di l anyen, m ap wè kote l prale. M ap wè kote l prale, lavi a deja di deja, ou pa ka yon timoun, sèl ou m gen, manman w mouri depi digdantan. Ou nan kay la la, w ap pede fè m pale anpil ou p ap tande m. Koko, nan pwen bon. Hey, gen de bagay wè fò chita byen. Nan pwen bon. Sa w chante la? Mwen gen bèl fanm, mwen gen bèl rad, mwen gen bèl tenis, mwen pa pè pèsòn, yeah, yeah, mwen pa pè pèsòn. Koko, nan pwen bon, kote w jwenn a chante sa? Kounye a se vye soulye m nan w ap imilye nan kay la, pa vre? M achte bèl bagay ba w pou met sou ou, se vye soulye m nan nan kay la, w ap imilye ou gen bèl tenis. Sa w ap di m la mwen, m pa konn sa w ap di m la non mwen, m pa konn sa w ap di m la menm. Ou pa wè nan pwogram m soti la. An lepè w chita la nan kay la tout lasent jounen bay an. Gade nan pwen bon, se sèl ou m genyen pou seri bagay fò m di w sa, w ap tande m byen? Si m voye w lekòl, lekòl la bon pou ou. Mwen menm menm, papa m pa t gentan voye m lekòl, koz mwen se andeyò m leve, se sekle yo voye m sekle. Men si m gen yon sèl ou menm m gen, manman w mouri depi digdantan. M voye w lekòl nan pwen bon, fò w ale! Ou wè kòman lavi a di. M pa ta renmen w pa fè edikasyon menm jan avè papa w. Fòk ou al lekòl nan pwen bon. Ki bagay lekòl sa lepè ap pale m la lekòl lekòl. Si lekòl te bay ooh ti malis pa tap al vann bè oh oh sa w ap ban m la oh oh on bagay lekòl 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 ou pa konnen a pwogram k ap mennen oh oh. Nan pwen bon, ban m di w yon bagay. Bèl bagay sa yo m achte a pou ou, w ap mache al nan pwogram avè yo, yo pa anyen non. Se sa w gen nan tèt ou ki konte wi ti gason. Mwen m pale avè w nan pwen bon, jou m met men sou w gade nan gonm y ap tande. Paske m di w sa deja, edikasyon se kle l ye m tande yo di, m pa konn anyen edikasyon. Men menm si m gen sèl ou menm m ap envesti nan ou menm nan lari a. Solèy cho nan tèt mwen, m ap envesti nan sèl ou menm. Poukisa w pa vle pran chimen lekòl nan pwen bon? Mwen m pa t gen chans m konn li, hein. Ou ap pale de lekòl, lekòl, edikasyon, edikasyon. Dat mwen menm m pral lekòl. Lekòl pa janm vin lakay mwen non mwen menm. Mwen granmoun sa kòmanse nève m wi la a. Nan pwen bon, kiyès ki nève w la? A kiyès w ap pale la? A papa w? Hey, anben, poko. A papa l m ap pale, oh, gade yon koze pou mwen. Granmoun sa depi w antre nan kay la, pou l ap ba w pwoblèm, pwoblèm. M prèt menn. M konnen m te ret nan pwogram lan men, tchèk menn. Men granmoun sa ban m pwoblèm menn. Ah! Franco ajenou, silvouplè. Franco ajenou pou mwen. M pale avè w non, mwen bon. Franco ajenou. M pa ka pede envesti nan ou. Travay di nan lari a pou m kapab fè edikasyon, ou pa vle al lekòl. Se nan pwogram w ap ale tout lajounen. Epi m ap pale avè w pou w ap pran pòz ou ap moute sou mwen. Qu'est-ce que ça veut dire nan pwen bon? Franco ajenou m pale w wi. Franco ajenou se. M pa vle ajenou mwen, m pa vle ajenou. Paske mwen m vin granmoun nan kay la mwen. M pa ka met tout jounen toujou m ap bat mwen. M pa vle ajenou. Nan pwen bon w p ap met ajenou, pa gen pwoblèm. Nan pwen bon w p ap met ajenou. M pral fè w met ajenou, tande. M pral fè w met ajenou. M ap envesti nan ou menm. M ap travay di tout lajounen pou m fè edikasyon nan pwen bon. Hein? Ou pa gen santiman menm. Ou pa w ap travay di sèlman w genyen. M ap travay di pou ou konsa epi, nan pwen bon fò w ajenou. Fò w ajenou m di wi. Enben bon, kenbe pou mwen. Men kenbe pou mwen. Se nève mwen menm. La lekòl, la lekòl. La lekòl. Fò w ajenou nan pwen bon. Fò w ajenou. M pral fè kès ti pèp la. Fò w ajenou. W ap tande m? M pa ka travay di pou tout lajounen. Pou se travay sa w ap fè. Mache bèl rad mete nan tèt ou, m di w konsa, bèl rad yo pa anyen, se konesans la, se sa k nan tèt ou k konte. Gade, w ap tande m, chak kou baton m ba w pou repete pou mwen. W ap tande sa m di la? W ap respekte granmoun. Lè m lekòl prale, edikasyon se kle l ye. Ou tande sa m di la? Men rezilta a wi. Men rezilta a nan pwen bon banm. Men rezilta m ap voye lekòl li pa vle ale. Se malèt vè la pa men rezilta. E m santi tansyon kòmanse moute. Banm desann bò mis nan ba a. Paske si m rete la m ap mouri. Yeah man, kòm sa man, pa konn sa m fè la man, m pa nan kay la banm pwoblèm, banm pwoblèm man. Shit man, kòm sa banm pa gen pwoblèm man, damn, oh shit, oh sa k gen la man, sa k gen la man. Sa gen wap fè kòlè konsa? Sa k genyen? Ou rete m sou wout mwen, m deja an reta lekòl la menn, ou rete m sou wout mwen, e sa k pase? Monchè lepè a menn, lepè a menn, lepè a sot leve men sou mwen la. Lepè a sot leve men sou mwen la. Enben, depi l bò kou, sèke w fè dezòd nan pwen bon. M toujou di w sa nan klas la, m toujou di w lè papa w pale avè w se pou byen w. Nan pwen bon, Efezyen 6 vèsè premye di, Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Depi se bagay ki bon paran w ap di w, se pou w obeyi nan pwen bon, paske edikasyon se kle, se jèn ou ye, papa w ap goumen avè w lontan pou w al lekòl. San edikasyon, ou p ap ka anyen nan sosyete a non nan pwen bon. M pa konn ki bagay edikasyon, ou genlè papa m pale ansanm avè w, li pran bouch ou ki fè anpil pale anpil nan tèt mwen la, bon m pa sipoze menm pale avè w la, ou menm a papa m m sispèk sa, ou se de pwason, de pwason nou ye, pwason kason nan bouyon, m pa pran sa nan men w, afè w ap vin di konsa edikasyon, edikasyon, de ki edikasyon w ap vin pale m la, monchè. Bon, antouka frè m, se pou byen w m t ap pale w. Ou granmoun, ou fè chwa w vle papa. Ban m al lekòl la frè m. Men li Bondye papa mwen, men li nan mwen, mwen fin ap kraze tout zo nan kò m. Tout zo nan kò m fin kraze pou timoun m ap envesti depi dik dantan. Gade, gade kisa l ap fè papa l. Men li. Se kòmsi m ta ka di w se lave men si atè sèlman m ap fè. Nan mwen bon fin kraze m nan kay la nèt. Woy, woy, woy. Pè Val, m sezi. M sezi. M ta pral lekòl la, m oblije tounen. M sezi. Ou pa ta sezi vre. Pou sa nan premye moman nan leve m frape atè. Ou pa ta fouti pa sezi. Ou pa ta fouti pa. E pa sa m vin pale w. Pou sa m sot wè deyò a, m di w, m oblije pa al lekòl la ankò, tèlman m sezi. M sezi. Fon ti chita, fon ti chita pou m pale avè w. Fon ti chita. Pase m pa ka, m pa ka ba w. Ou fè kè? Ou fè tansyon? Bon, men sa k pase. Ban m pran san m pou m ba w pawòl. Ban m chita. Non, ban m kanpe pito. Pase pawòl sa a m pa ka ba w nenpòt ki jan. Pase m sezi. Pandan m pral travèse lari a pou m al lekòl la, lè m gade m wè yon ti nonm blayi atè a. Lè m apwoche pou m konnen sa k pase, yo di m se nan pwen bon ki tèlman ap fè kòlè, li travèse lari a san gad anwo, san gad anba, yon kamyon fann li uit bò. Pè Val! Pè Val! Pè Val! M pèdi nan pwen bon sèl pitit gason m genyen. M ap envesti pou li, m ap travay di. M pèdi ti bwa la Bondye. Ah! Avan nou dispoze, Pè Val! Pè Val! Nou menm jèn ki chita la k ap gade m, ki sot swiv sa k sot rive nan Pwen Bon an la. Se pou nou toujou tande lè paran nou ap pale nou. E jèn, nou se jèn. Avni nou, se nan edikasyon li ye. E sans éducation, notre avenir est foutu. Se te Pè Val, komedyen lakay nan La Jeunesse Alèkile. Pè Val, leve monchè, pa enkyete w pou nèg ki mouri an, ale. M konnen l mouri tout bon. Mèsi, Pè Val, komedyen lakay. E sa m di n, lekòl. Ou wè de bagay ki pase la a? Malgre.